hello, hello guys, kòman nou ye? Se Bella Wendy Amone ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Videyo jodi an, kisa li ye? Se yon challenge, guys. Nou wè m la, m akonpanye avèk yon zanmi m ke mwen vin fè yon challenge ansanm avè l. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo, mwen salye tout nouvo abòne mwen yo. Ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou yon premyè fwa, yon gran salitasyon spesyal, spesyal pou ou. Mwa! Ok, nou tout ki toujou ap pataje videyo m yo tout kote, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi, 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 mèsi enfini. Mwa! Pou nou, ok? Challenge jodi an, guys, kisa l ye? Mwen te pwomèt nou depi nan deskripsyon an ke n ap jwenn challenge, n ap jwenn vlog, n ap jwenn prank. Nou poko jwenn prank, men nou jwenn vlog deja, menm si se yon sèl, nou poko jwenn challenge. Ok. Challenge jodi an, kisa li ye? Se noodles sa yo, guys, nou chak gen 2. Nou pral fè 4 noodles. Nou chak ap pran 2 pa nou yo. Nou pral wè kiyès k ap manje pi fò. Ok? Epi n ap met piman ladan l. Nou p ap mete anpil piman, guys, paske m pa ka manje twòp piman koz lestomak mwen, kè m pa twò alèz nan kè m. Men, m ap mete yon ti piman ladan l, men se pa challenge piman n ap fè, non. N ap jis fè challenge kiyès k ap manje pi fò. Nou konnen ti noodles sa yo gen ladan, paske fò manje anpil pou ta manje 2. Ok? Moun ki genyen an, guys, l ap gen 120 dola. La, nou ka wè, men ni 40, 60, 80, 100, 140 dola. Moun ki genyen an, l ap gen 140 dola. Moun ki pèdi a, l ap goumen. Ou dakò? Lage napkin nan. Ou dakò? Silence. Eskize, guys, paske se pitit mwen an k ap fè bri la, ti piti an, sa k te nan tete a, nou ka wè tete a kounye a, li pa gwo bout bagay ankò, ok? Li te plen lèt ladan l. Èske w dakò pou gouye si w pèdi? Pa grav. Ok. Desann. Guys, nou pral fè sopa. Li bezwen parèt nan videyo a, guys, ke m pa vle pou l parèt. Nou pral fè noodles lan, guys, e n ap fè l avèk dlo. Ok? N ap fè l avèk dlo pou moun nan, pou, sa vle, si nou fè l san dlo, vant moun nan ap plen rapid. Ok, guys, ti pitit lan tèlman t ap fè bri, m pa t ka fin fè videyo a. Si m fè l san dlo, guys, moun nan ap ka manje yon kantite paske li pa gen dlo. Men lè l gen dlo, li vrèman, vrèman rebitan. Se sa k fè m ap mete dlo ladan l, wi. E sa k fè m ap fè l avèk tout dlo, guys. Ok? Ret branche, n ap tounen talè, nou pral prepare noodles lan. Ala timoun nan vi parèt nan videyo, mezanmi. Guys, pitit la vi parèt nan videyo a konseki. Ok. Nou pral prepare noodles lan, epi n ap tounen, ret branche. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil, guys. Ok? Nou renmen w tou, guys. Hi guys, nou retounen back, guys. La, n ap fè l frèt. Ban m tounen kòb lan dèyè. Ok. Ok. Kounye a, guys, n ap fè l frèt. Si m ta pral manje a men m, m t ap lave men m pou kòb lan m manyen an, guys. Men m poko kòmanse manje, m jis ap fè l frèt, m pral lave men m. N ap fè frèt pou nou ka manje, paske nou wè li pran tan, li poko ka frèt. Nou jis foure fouchèt nou pou nou fè l frèt. An atandan, tou met piman. Sa bon? Sa bon. Ok, guys. N ap fè frèt pou n al manje, guys. Li gentan plen, guys, yo met pi fò pou li. Tandiske li pa plis. Tout moun gen 2, 2. Pa la pa pi fò, chasè yo pa gen plis ladan. M pa ka tann pou m kòmanse, guys, paske kòb la fè m filalang. Nou konnen tout fanm renmen lajan. Ok, mwen k ap pran kòb la. Ou k ap fè, ou k ap gouye a. Nou konnen tout fanm renmen lajan. M ap bat pou m manje tout pou m ka fè kòb la, guys. Paske fanm nan mèt pral mouri, guys, depi l wè lajan, nou wè l pa souke, nou mèt bay fè sèkèy. Wi. Oh, tout fanm renmen lajan, wi. Men nou gason, nou pa renmen kòb. Gen gason ki renmen lajan pase fanm yo. Baby poko ka eat king. Li poko frèt, li cho toujou, guys. Li cho, n ap tann. N ap manje. Ok, guys. Wi, n ap manje trankil, guys. Videyo a pa jan long paske nou konnen li anpil e li gen dlo ladan. Li gen piman tou. Ok, guys. La, m gentan lave men m pou kòb la m te manyen, epi kounye a la, nou pral kòmanse, ok? Ok. Let's go! Let's go! Ah, sanble w fin avan. M ap fin avan. Kiyè pou nou ka bwè dlo a, guys, paske anyen p ap rete. M pa nan bwote jodi a, m pa nan manje bwòdè. Oh la la! E rebitan an? Oh, ou poko kòmanse rebitan? W ap manje tout, ou pa manje w ap gouye. Li pike menm wi, King. Nou mèt wè konsa guys, li pa cho twòp ankò, se koz li gen dlo ladan l, chalè yo ap monte. Gen papye si w bezwen siye. Papye w la. Fanm konn pèdi, m ap wè fanm ap pèdi pou rive. M ap wè. Fanm nan te plis vre? Manti. Li pa plis. Ah. Ey, pike gaz. Pa la pa plis non, asyèt yo pa menm. Asyèt pa lan jan fon epi long, pa m nan laj li plat. Ti bouch la bon, li pa rete guys. M ap wè si m pa pran lajan sa la jodi a vre. Ou genyen m wi. Hein? Hein? M te frout frout tankou se lè m ap manje tonmtonm. Ou pike? Ou pike. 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 Ou fin avan mwen? Manti m poko fini. Vant mwen rèd. Ou deja genyen? M pa kwè non. Fò m fini nèt. La, ou deja genyen, m tout. Yo tout ret devan m, wi. M pa kwè non. Men tout ret devan m, wi. Guys. Ou te ban m plis? Non. Oh! M pa ba w plis non. Ou fò swe. A, ou deja genyen, m ba w genyen. M ba w genyen. M ba w genyen deja. Fanm konn pèdi. Bon, lè gen plat, m nan te gwo tou. Ou te ban m plis, paske la te plat, e m nan te fon. Hi guys, oh my gosh. Fanm pa konn pèdi pou rive. Ok. Men atè, plat la te pi fon tanpri. Fò la fon pa m nan plat li laj wi guys. Vant lan vin men gwosè e m ap gen bagay pou m kase vant mwen gwosè vant lan. Tèlman vant mwen plen. Oh! M p ap fini non. M pa ka fini non. For me. Sa va nan. Kounye a w pa ban m nan kòb la non. M ka fè w kado 20 dola. M ka fè w kado 20 dola paske la se mwen chanpyon. Mwen chanpyon se mwen ki gagne. Ok, gouye kounye a. Gouye, gouye, gouye. Gouye ou pèdi. Kanpe pou gouye. Di m kanpe pou gouye. Se mwen menm ap fè dlo tèlman m bave. Kesyon pou gouye la? Kanpe la pou gouye. Gouye bay moun yo. Gouye, gouye. Ale, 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 ale. Let's go, let's go. Gouye, gouye. Ale. Kesyon pou gouye. Ale. Gouye, mete mwen nan senti pou gouye. Gouye, gouye, tankou lè w avèk madanm ou. Ok. Gouye, gouye, gouye. Pèdi lajan, pèdi kòb la. M pèdi. M aksepte, m aksepte m pèdi. Ok. Mwen menm mwen genyen. Ok, m aksepte m pèdi. Ya. Mwen genyen timoun, mwen bay 20 dola nan kòb la. Ok. Bon, mèsi, m pèdi. Tout rès la se pou mwen. Ok, salye fanatik mwen yo, Bella Wendy Amoney. Ah. Ok guys, mwen di nou mèsi paske nou te rete chita gade ansanm avè m tout challenge lan. Mwen vrèman remèsye nou, mwen pa gen mo. Pataje l. N ap wè nan yon lòt challenge ki pi bèl toujou guys. Ok? Mwen pwomèt nou sa, fwa sa mwen p ap lage nou menm jan. Eskize m, eskize m paske m te lage nou pou anpil, anpil tan. Ok guys? Pa bliye ke mwen renmen nou anpil, anpil. Ok guys? Remèt ti mouda ke m te lage an. Mwen pa t gen mouda, guys. Ti mouda m te tou plat tankou se pinèz. Nou fè renmèd yo, guys. Lè nou wè m lage yo, tout sa m lage se verite. E tout sa m lage, mwen toujou eseye yo. Mwen pa lage bagay fake sou channel mwen. Se sa k fè n ap ka wè gen yon videyo ke m te lage bagay pou twalèt ke nou wè anpil moun ap kòmante. Se pa mwen k bay moun yo kòmante pou mwen ki peye moun yo. Men se bagay ki fèt vre, moun yo fè l, yo jwenn rezilta. Ok guys. Mwah. Love you so much guys.